repwoche mwen. Chak fwa w deside pati kite mwen. Pou jan m konn vle fou, chak fwa w touche mwen, ou panse m s on vye gason. Mwen ba w tout larezon. Ou vè fason w pale, kwè m ap chanje pou n ka gon bòn relasyon. Ou di m kay la 600 reais. Ebyen, fò m ta wè chanm yo. Ebyen, ann ale non, m pral pran kle a pou m ka al montre w chanm yo. Dakò, pa gen pwoblèm. Mache! Oh! Ou ta tonbe la, de kisa w panse ki fè w panse konsa? Anhan, bon, sa k ap pase la, m pa konprann ou. Non Junior! E sa k fè m ap plede rele w, mwen tann mwen la, m pral jij avè w baz. Ou mèt, ou wè sa fè m ap plede rele w, m ap plede rele w ou pa janm pran apèl la epi a nèg ou ye la. Non Junior! Gade yon pwoblèm mesye! Gade yon kaka mesye! Men gen misye fòkè papa. Fòm ta di misye sa wi menn. Gad misye. Li antrave yap antrave misye non menn. Chet m paka jwenn Junior non menn. Gad menn. Gad. Ou menm ankò ou tounen. Ou menm ankò. Non, enpètinan w ap enpètine m pa vre? Wè m di w poze. Enpètinan w ap enpètine m. M di w poze, sa m di w. M pa konprann non Junior, sa k ap pase la? M di w poze. Hein? Junior, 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 ale. Junior m pral di w. Talè. Talè. Non Junior. Non, wè m pa ni m kanpe. M kanpe non. Wè m kanpe. Ou kanpe, m ap fonn. Wè m kanpe, m pa sou diskisyon. M ap met son deyò. M pa sou diskisyon. Lage m. Lage m, w ap vin di m w ap pale avè m, pale avè m kisa? Pale avè m kisa? Pale avè m kisa? M p ap tande w. Ou pa bezwen, ou pa bezwen pale avè m, m p ap tande w. M p ap tande w. Kay mwen li ye. Se mwen ki tache la lajan m. Ou tache kay w a lajan w? Wi, ou pa gen mil dwa pou w ap vin fè tout jan de bagay sa yo la. Si w pa vle tande m, al lakay ou. Al lakay mwen? Wi. Enben mwen m kite w a nèg ou a. Zafè w, nèt ale. Wè baz, w ap peye m sa tande m. Ale. Ah, mwen relax baz, mwen relax monchè, mwen mèt poze. Sèlman m ap vin pran tout bagay mwen lakay ou a. Mèt poze. Oh, cheri. Oh, e pa w blese? Ya, men se yon kout pwen misye ba, misye pete bouch mwen. Eskize m cheri, eskize m. Pa gen pwoblèm a sa. Eskize m. Pa gen pwoblèm. Eskize m. Ou rekonèt misye? Non, se pa bon, sa pa twò enteresan. Bon, m ap di w pale baz. Wè, ou vin monte m yon kay, ou deplase w al flannen. Ay, se konsa ou te mennen m la baz? Non, kote yon moun te ale la. Cheri, ok, ok, pa gen pwoblèm tande cheri, m ap deplase Eskize m tande. Ok, wè, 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 pa enkyete w. Mwen ba w tout larezon. Mesye! Pou sa Junior fè m mesye. Junior panse m te ka pran nèg sou li. Mesye gade kòman Junior maledve mesye. Humm. Wè si ap pran bagay pa tann, m te gade se konplo paw a pa. On nèg vire men nèg la pa li vin fè li vin fè tout sa l fè yo la menn. Paske ou pa ka mennen m yon kote menn ou nèk deplase menn ou kite m yon kote pou kont mwen menn. Mwen pa kont mwen, mwen yon kote yon moun te ale monchè. Se vre? Ah wi menn. Mwen m te di w fè atansyon menn. Fè atansyon. Wi, m te di w mari la pya. Enben ok, ok. Se gen nète. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Enben ok menn. Se m pa t mennen nèg la al kay fanm epi yo kase dan misye epi misye ap vin pale anpil menn. Mesye oh. Pa ale Ou se zo kòt lavi m M pa vle yo viktim Rete la nan. Oh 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 gade yon moun mwen pa janm wè. Oh Junior. Gade yon moun pa janm wè. Sa kap fèt? Mwen la wi. Poze? Poze. Bon Junior epa m pa janm wè w konsa menm. Pa fòt mwen non, pa fòt mwen zanmi m. Ou konnen yon sèl zanmi an m genyen. Ah kounye a la kèk ti fanm lap tcheke wi k fè m wè l la jodi a la. Oh fanm cheri, pa fè sa oh. Ou pa pale, ou pa menm pale bagay sa fò pou Jina ta tande w. An palan kot Jina pou m pa janm wè Jina non. Monchè, mwen menm tou m pa wè l gen 2 semèn depi m pa wè l. Sak fè sa kot Jina ou al lakay li? Jina, mwen a Jina nan pati moman sa yo la, mwen avè l e lèt kaye a sitwon. Sak pase menm? Tèlman w gen fanm. Alò ou kwè nan menm sa Jina ap di an ou kwè ladann tou? Ah mwen okipe nou gason e konsa nou ye nou pa janm. Si m ta di w yon bagay wè serye bagay serye wè nan moman aktyèl la la bon m pa konn nan tan k te pase yo men kounya nan moman aktyèl la se sèl Jina ke m gen sèl li kòm tout tout fi ke m kè m bat se sèl li menm nan li sèlman m wè men li menm li pa konprann sa l kite moun ap ba l tripotay tankou menm jan w di an w ap tande jan w di la m chaje fi moun toujou ap di men imajine w byen m avè w m ba w tout sa m ou gen bezwen e m menm arive wè katon m machin m te gen yon machin m vann machin nan bay manzè kòb la, m vann papye kay mwen, tout bagay mwen nèt, m pase l tout sou non manzè. Gwo dosye. Epi mannè ke fin fè sa pou 1, pou 2, li chache yon pretèks li kite m. Oh, Jina k fè w ti sa? Wi. A tout ou ba l kay, ou ba l papye kay, ou ba l machin, ou pase katon sou non li pou al fè sa? Bon, m pa konn sa k nan may li, m pa konnen. Kounya la l vin avèk yon bagay ke m gen fi, ou m gen fi ke m fiyanse. Bon, sa l di yo m pa menm okouran de yo vre. Enben sa w ap fè la kounya Jina kite w? Ou menm sèlman ki ka ede m. Ede? Wi, ou menm sèlman. M konte sou ou, ou menm sèlman ki ka ede m. M ta ede w vre wi, men ou konnen bagay yo pa fèt konsa. E sa m konnen ou menm ou pè kòb ou. Oh wi, fò m bwase, m bezwen lajan, fò m. Ok. Wè, pou Jina, m pa gen anyen m p ap fè. Sèl vòlè a masisi m p ap fè. Men depi se yon bagay ki pozitif, se yon bagay ke m ka fè, m ap fè l. Ou pa bezwen pè. Yn fwa ke mwen menm ou ranje relasyon mwen avèk manzè, nenpòt sa w vle a, ou ta mande m li m ap ba ou li. Sa se si. Li difisil wi, men. Ou wè kòman m te fè premye fwa. Ou wè m pa move nèg, ou wè sa m di w la, m kenbe m, m kenbe mo m. Ah wi. Men, l ap kontinye difisil wi, men kanmenm m ap eseye konvenk manzè pou ou. Difisil, difisil. Oh. Sa k ap difisil la? L ap difisil. Mezanmi nou ye ou konn tout bagay. Lè fin ou konnen Jina, kòman l ye avè w. Depi w pale avè l, l ap tande w. Mwen menm li pa ka, menm tande l pa ban m tan pou m tande, pou l tande m non. M al pale avè l, li pa menm pran, li pa menm, li pa menm ban m yon segonn pou m tande l, pou l tande m non. Ah, ou konnen lè moun nan an kolè. Gen de bagay menm si se bon zanmi l ou ye, li p ap eseye tande w, men m ap konvenk li kanmenm, men fò ou konnen. Non, se pou sa pa gen, se pou sa pa gen pwoblèm. Mwen avè w pa gen pwoblèm sa. M ap fè tout sa k posib, oke? Men sèlman m tyen aske ou fè sa pou mwen, oke? Ebyen oke. Pa di m oke non, di m se yon bagay ou pral fè kounya wi. Oh, m pa gen pwoblèm non. Yon sèl bagay, prepare w, ou konn bagay la deja. Ah m sove. Wè depi avan yè m pa manje chè. M pa manje. Bon menm dòmi m pa gen. Bon mwen ke mwen tande Junior pa dòmi. Wè m depafini ou pa wè m? Tèlman w renmen fanm nan. Anpil, anpil. Jina se 2 zye nan tèt mwen ke li. Ebyen ok. M kontan wè w wi tande. Mwen menm tou. Jan w fre konsa. Ou toujou gen menm nimewo a pa vre? Wi m gen menm nimewo a. M ap rele w. M ap rele w epi. Wè aswè a m ap ba w yon bri pou m ka konnen kisa k fèt. Tande. Ba l yon ti mesaj mwen pandan w rive la wi. Enben ok. Ok. Fè pridan tande. Ou menm tou. M kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. M konte sou ou epi m kè m kontan tou wi. Poko fè kè kontan paske ou pa janm konnen. Non m konnen avèk ou menm e rasire. Ok. M sove. M sove. Manzè va fè m tounen a manzè kanmenm. Sa m ta fè la kounya? Tèt Junior genlè pa dwat. Bon m ap bat pou m ta fè relasyon sa kraze pou m kraze tout bagay e lè sa l bezwen pou m al konvenk Jina pou li. Junior genlè pa byen nan tèt. M bezwen fè moun yo tounen lèt a sitwon epi kounya l bezwen pou m al konvenk Jina. W ap konn jòj. Ta di w jan sa touche mwen. Chak fwa w deside pati kite mwen. Pou jan m konn vle fou chak fwa w touche mwen. Ou se oksijèn pi bèl kado ke lavi ban mwen. Nan panse w m s on vye gason. M bouke wi, dat m pa fè wout sa yo pou ta fè m fè l vre, ann fon poze. Ooh, e pa manti non madanm, se pa ou menm m pa tap janm pase wout sa vre non man. Ah, pitit, bon, ou kite a Junior tout bon? Ah pitit, pa pale m de Junior. M pa Junior ankò, nou kite. Bon, jan nou te renmen sa? Depi lè m fin aprann konnen Junior te fiyanse a, m ba Junior vag. M pa bezwen Junior kòm gason ankò madanm. Pou di l la met nan tèt li se kòb li ou te bezwen, li fin pase papye kay sou non l, machin, katon, li pa panse se kòb li ou te bezwen? Ah, zafè l madanm, sa m pral regle m wi. Bon, si e te Junior sèlman ki te gen kòm gason, m genlè pa t ap janm pran yon nèg nan vi m ankò. Men, ok, kòm ou kite Junior kounya, ou pa gen tansyon pou pran yon lòt nèg? Non, m pa bezwen nèg ankò madanm. Ou kwè m kò, Jina? Non, m pa bezwen nèg ankò. Junior ban m degoutans. Mwen, madanm, se zanmi m ou ye. Ou wè m la pou m ba w konsèy. Mwen, si mwen menm m pa konn kite Junior konsa non. Paske li fè tout bagay sa yo pou ou. Junior gen dwa renmen w, piga pi devan lè l jwenn yon lòt fi. L ap pran swen l menm jan pou al fè jalouzi pou panse ke li pa t bon pou ou non. Ah, madanm, M pa nan Junior ankò. Depi m aprann konnen Junior marye a, Junior te gentan gen nan plan l pou l te kite m. M fè sa avan. Ebyen madanm, mwen m pa vle de pi devan pou tonbe nan tchouboul e sa m pa vle. Paske zanmi m ye, m pa ta renmen mal pou ou. Non. W a byen okipe w. Kòman w fè gwo konsa pitit? Ou bèl wi. Ou konnen pitit an mwen. Nèg la byen pran swen w. Ah ki bò sa? Ey madanm, e papye kay la l te di l ap ba ou a, l te pote l pou ou? Ki bò sa? Li te di m li pote l lakay la, mwen kote l te di m li mete l la, m al chèche l, m pa wè l. Bon pitit bagay konsa, m pa enterese de bagay konsa ankò pitit. Ou pa enterese de kay la ankò? Non. Si l vle, l a pote l pou mwen, men mwen m pa pral mande l li ankò. Ebyen ok. Madanm, m ale. Ok. M ap vin wè w tande. Dakò cheri. Madanm cheri, sa k genyen pitit? M anfòm wi cheri. Ou wè jis kote m vin pran randevou avè w, e paske m pa vle mesye avèk madanm nan wè m. Ou wè jis kote nou vini, kòman w ye menm? Apa mwen madanm, sa k gen la menm pitit? E mwen, pitit o, bagay sa yo tèlman nwi mwen, m wè m ba w ti reta, sof ke m apye. Junior mete m apye men m oblije vini. Men w fè m vin lwen tou madanm. Ah ou konnen nou pa ka pran randevou a twò pre pou moun yo pa konnen afè. Tèt chaje madanm. Bagay sa yo tèlman di pou mwen, m pa konn sa pou m fè. Wi, kòman bagay yo ye ann pale non, ann pale. Ah madanm o bagay yo la, ou pa bezwen paniko non, bagay la la, kòb la la, m ap aranje bagay yo pou konnen depi m di yon bagay tout bagay ok. Ah si te pot ti kòb la pou mwen li tap byen bon wi men pa tèlman enterese tou. Ok ann pale kòman wap debouye avèk. Pitit o bagay yo myèl pitit. Men pa de kout non m pa fè a Junior. Nou fè gwo diskisyon, gwo dega, men pitit Junior la plede ke afè Jina sa pa egziste ditou, ditou, ditou. Konn tande plede? Lap, oh, li pa ka di w sa pa egziste. Bon moun nan vin rankontre avè w, li kanpe prezans ou, lap di w ke tout bagay sa yo ou wè avèk moun nan epi lap di w ke li pa avè l. Ah pitit, Junior son moun ki tèlman rizye, m pa konn pase kisa l rizye. Li di m non bagay Jina yo se kay li te lwe nan men Jina. Bon, li pa ka konsa paske bon ou wè avèk moun ou pa di l sa, ou pa di l ou wè avè l, li pa la, fi a pa la avè w. Mwen di l sa madanm, mwen di l sa men li tèlman ap plede m pa ret nan fè diskisyon sof ke m mete l deyò. Madanm, ou genlè toujou renmen Junior, jan m wè w ap pale a la. Avè w m ap pale wi sè m. Wi pitit, mwen vre wi. Pitit m toujou renmen Junior wi, malgre wè l fè m tout sa yo. M di l mete l ale lakay la pa met pye l ankò. Men pitit kè m pa vle sa vre non. M pa konn sa k fè sa, m renmen Junior anpil. Malgre w wè bagay fi a, m pa kwè non. Fi a pa la avè m se vre kòkòt, li di m sa men m pa kwè bagay sa. Paske depi m wè 3 zan ak Junior m poko jwenn yon fi sou wout mwen ki di m anyen. Ke l gon relasyon anyen ditou a Junior se kounye la m pa kwè non kòkòt eske se pa yon montaj bagay sa ye. An bon moun nan vini li ou gen 3 zan a Junior epi ou di ou pa janm jwenn yon fi ou resi jwenn yon fi ki vin fè w esplikasyon ki di w Junior se mari l epi ou pa kwè toujou. Sista. Gason oo bon e kou yap mache bay tout gason konsa wi. Kounya Junior k fè w sa tout ou gen 3 zan avèl. Men pitit, jan wap dim nan, eske se tout bon bagay sa? Ou genlè ou konn bagay yo de bòn sous, ou okouran vre ke Junior gen fi an? Bon madanm m di w on bagay ou pa kwè m, e pa prèv ou di w bezwen toujou, ou pa bezwen plis, banm ti kòb la epi wap jwenn prèv, wap konn. Kòkòt, ou genlè pa fè m konfyans. Ah, se pawòl de konfyans wi m pale avèw. Depi w wè m di w wi se wi, non se non wi. Ti kòb la la, ou pa bezwen panike non. Okontrè menm, depi m jwenn prèv sa, e kè w ap pi kontan. W ap sezi wè ti kòb sa w ap mande m nan, w ap wè plis bagay. Ebyen oke. Ey, pa mete m nan zen non. Sa vle di ou wè telefòn mwen? Junior gen nimewo a, lòt fanm ni an Jina genyen, ou menm ou genyen, pa kite telefòn ou atè pou moun pa pran nimewo m pase sa map fè la son gwo bagay li ye pase m pa vle nan zen m pa vle nan cho non sèm. Madanm pa bezwen panike menm mete m pap met nimewo la sou telefòn. Pase pafwa m konn kite telefòn nan atè, Junior gen dwa al ladann men m mete m pap met nimewo, pa bezwen panike pitit. Nan sa map mete w an sekirite, ou mèt mete tèt ou frèt kòkòt. Ebyen ok madanm, pase m pa ta vle pran nan cho. Ou pap pran nan cho sista poze w e mwen k di w poze w poze w. Enben, ou pa bezwen enkyete w, w ap jwenn prèv la. M ap tann ou kòkòt. Bagay sa t ap fè m kontan anpil, anpil, anpil. Ok, madanm. Manzè e nèg manzè genyen vre ki fè l pran pòz e pawòl Mita, bagay Mita k ap twouve, k ap boulvèse l ki fè l ke li pa pran apèl mwen, bagay l ap pran pòz di m li pa sou pale ansanm avè m menn. Ou konprann? A kiyès ou konnen m kwaze manzè menn? M al lakay manzè, m jwenn manzè menm avèk Romero wi. Non men m poze menn. M poze menn, talè m sou lè nè menn, n ap pale aprè menn. Ey yo blood. Ah baz, sa k pase? Non.